Shalom Israel. Non pa m se Yohanan ben Levi Israel. Nou soti nan tribi Levi. Lontan yo te konn ap rele nou Ayisyen. Men, lè nou li Detewonòm chapit 28, soti nan vèsè 15 jiska 68, lè n ap swiv tout madichon Letènèl te di ki va tonbe sou nou, si nou pa kenbe alyans li, si nou pa kenbe kòmandman li, si nou pa kenbe pawòl li, men sa ki pral rive nou. Ebyen, se konsa tout madichon sa yo, yo rive nou, yo tonbe sou nou, e jiska dat jounen jodi. Donk, a tout moun k ap dòmi ki pa ko reveye, nou konnen gen yo menm ki kouche, n ap di, fòk nou li Labib, fòk nou konsilte pou n ka verifye verite sa k ap pale a, li se verite, li pa gen manti ladan. Sa n ap gade la, rele fwanj. Nou jwenn li nan Nonb, chapit 15, vèsè 38 jiska 40. Se yon reminder li ye, nan lide pou nou ka kenbe tout kòmandman Bondye yo. A chak fwa nou gade li, nou va sonje tout kòmandman Bondye yo. Shalom, Most High and Christ bless.